fè m bagay, m ka fè w li. M anpwazone manje, ou pa janm fè sa pou korije pou tè, tè k ap korije w. Epi mete w deyò lakay mwen. Mete w deyò, Jeff. Pa nan mete, pa nan vin lakay mwen ankò, mete w deyò. Pa nan. Jeff, mete w deyò. M p ap jwe non. M p ap jwe, ou wè toutan m nan blag avè w, m pa nan afè matant ansanm avè w, e tankou e de timoun ou ye, de on ti jèn jan, on ti demwazèl. M pa gen pou fèt, m pa janm nan leve men sou ou, m pa janm nan bagay sou ou, m pa janm nan leve men sou ou, mete w deyò. Mete w deyò. Kounye a m pa nan rans ansanm avè w ankò. Deyò. Jeff, deyò, deyò. Talè, ban m ba w, ban m chèche kòb moto an pou ou. Ah. Chofè an deyò a? Ok. Men. Ou pral soti nèt pou peye? Bon, pa t fè chofè antre nan pakin nan. Mes amours, m pral prank neveu m nan. Dakò bebe m yo? Li kounya l vin la, m pa met kamera sou mwen paske m poko met rad sou mwen, mwen apèn fin benyen. Mes amours, prank malè li ye. M pral akize l ke, m pral akize l li fè tripotaj, li vini, m pap rete, li fè tripotaj sou mwen, a manman l, li di manman l konsa ke se le suivant m ap fè lakay mwen, chak kou l vin lakay mwen li wè yon kalite vizaj nèg. Epi m pral ba l manje, m pral di l konsa, m ap fè w kite tripotaj jodi an, m ap anpwazonnen w. Pa bay mes amours, men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini. Ouh, m p ap fè erè sa ankò vre. Se rezon ki fè m annik dòmi leve maten an, m konekte inverter. M tou m fè nwit m pa dòmi, se Bondye, Bondye fè m te, anpoul sa yo te chaje, m limen anpoul yo pou dòmi ka pran m. Wap vin di m kapon. Wè kapon. Bon, bon, toujou sou kapon. Kijan kapon toujou kapon mouri. Kapon antere manman l. Ebyen m pa kache di m ap antere manman l. Mwen pa nan travay monchè, m poze. M ap travay mwen, e m ta ou ye. Sou tab li ye. Kòman chita la? Tchè. E pa, m pa nan kache, konnen m alèz ansanm avè w. E pa manman w di m konsa. Ou di m konsa chak lè w vin lakay mwen, se desi pou m ap fè chak lè w vin lakay mwen, kalite vin lakay mwen. Se pa vre. Ou konnen ke m pa nan, si gon bagay m tande m pa pral retranche l a manman w. Ou konn tanperaman m. Jis ke ou konnen manman w akoz se bagay, li se yon moun li pa nan afè gran pitit, l ap met baton nan kou m, ou konnen m pa nan afè bagay baton. Si m tande yon bagay oke m ap tann, m ap tande w, m retranche sa ansanm avè w. Non, men Jeff, ou gen dwa deblaze m paske m konnen sa pa nan tanperaman w. Lè fini m pa t ap gen okenn pwoblèm ou di manman w m ap fè lesouvan lakay mwen chak lè w vin la ou kalite de nèg bon, m pa t ap gen pwoblèm non. Si se te sa ou pa konprann, se rezon ki fè w wè menm ke Fay te, lè Fay te lakay mwen, li te gen chanm li, tout bagay li nòmal e li k pa t chwazi nan dòmi nan chanm li, ou konprann? Li dòmi nan salon, li lage kò l kote l vin nan kay lan, w ap wè ke m te respekte sa, m pa janm nan afè nèg vin lakay mwen. E tout lè pitit mwen te Ayiti li potko vwayaje, m pa janm nan afè nan pran ti malandren e m pa frekante malandren tou, m pa nan pran nèg rantre lakay mwen. E jiskaprezan tou, ou wè m pa janm, ou pa janm wè nèg vin lakay mwen. Se rezon ki fè sa ban m pwoblèm. M di ke se mwen k pi gran e mwen k matant ou, manman pou ou, si ke w di sa, se mwen ki pou trase yon egzanp. E menm jan Fay se ti sè m, si l di m, si tankou l te lakay mwen, li di ke m ap mennen vye vi. Li ta di manman m sa, m p ap kritike l non, m ap mande l ekskiz, paske m konnen m t ap fè l vre. Ou konprann, se menm jan ou menm, m konnen ke yon timoun ou ye. Mwen la, m pa janm mwen pou kont mwen pèsonèl, m respekte tèt mwen, m konnen m gon moun nan vi m li pa pre m, m respekte sa e m respekte redi li redi, li redi tou pou l ap peye kay mwen, m pa nan pran ti vagabon pou nan bagay lakay mwen, ou konn sa e ou konn tout bagay, e se rezon ki fè w wè manman w rele manman w di sa, manman w di mat, e pa w, e pa w, e pa w, e pa w tankou kiyès ki ap dedouble w la, èske se sinema, antre w nan sinema w ap swiv lòt moun, m di non. M di non, m di moun pa ka bagay mwen, m di e team FF pa nan jan de bagay sa yo tou, e pa gen yo youn ki te ka enfliyanse sou mwen, m pa. Nou serye? Non, m pa pale manti, m pa pale manti de ou. M pa janm pale anyen de ou. Anben, sa k pase Jislèn? M pa pale anyen de ou. Anben, foli tripotaj ki nan kò Jislèn. Jislèn pa ta ka gon sèl pitit gason pou l ta al nan bay manti sou ou. E Jislèn konnen m pa renmen tripotaj. Pase Jislèn konnen m pa renmen tripotaj. Se paske e de ou li just di m sa, m di a bon m retranche sa ansanm avè w, paske m konnen w pa tripotaj, afè moun pa enterese w, jis pou m ka korije w pou, paske ou grandi e manman m ki grandi w, se pa Jislèn, se pa vrè manman w ki, e pa vrè manman w ki grandi w. Se manman m ki grandi w, menm prensip li ban mwen an, se menm prensip lan ou genyen osi. M di kijan fè kòmsi, m di sa k pran w pou afè tripotaj. M di pa, m di m pa t ap gen pwoblèm si m te fè l, si w te konn wè gason lakay mwen, m pa t ap gen pwoblèm, m t ap rele w, m t ap di a Jeff, ou konnen men ki rezon m fè l, men ki sa k fè l, m t ap ba w verite paske w gentan konnen deja. M pa ta ka retire w nan limyè lan paske w gentan zye w t ap gentan ba w verite an. Ou pa konprann? M pa t ap kache w. Men se paske se manti. Ou konnen m se yon moun, premyèman m se yon moun ki frekant, m pa nan afè nan desann tèt mwen nan vye vi. Menm kote m rete m pa nan rans afè vwazinaj, afè moun ap antre lakay mwen. M pa bezwen tou pou m ta al nan pran nèg rantre lakay mwen. Pou m pa kache preche m, pou m pa bagay, mwen kwè ke se sèlman Konpa ou te konnen ki te konn vin lakay mwen. Konpa se yon zanmi li ye, se tankou frè li te ye pou mwen, e menm mesye m nan te konn sa. Paske m pa t kache, m te akoz de Dermi Ex TV te konn te pran foto m odwa o, se nan dwa pèmèt li ap di o men e pou mwen madanm Konpa kite m, m te konn fè eksprè m lè Konpa vin lakay mwen m fè foto nòmalman m met sou stati m, fanmi mari m te konn ap wè, tout moun te konn ap wè. M pa t kache, m di se paske yo ap sal nonm a Konpa m ap fè yo respekte moun, konn respekte amitye, konn lè w alèz a yon moun. Ayisyen pa respekte moun depi yo wè yo a yon fi alèz a yon gason yo ba l non mari, m t ap fè yo respekte sa. Men e pa bagay an kachèt, m kwè se sèlman sa. E manman w te konn vin la tou, te konn wè Konpa la, nou te toujou chita bay blag, ranse tout bagay. Se pa bagay pèsonèl li te ye. M pa kwè ke m twouve sa bagay sa, sa k pase w Jeff ki fè w tonbe nan jan de bagay sa? Enben ou konn, ou mèt manje wi. Ou mèt manje. Enben ou konn dreson, ou konn sa k pase, m fè w peye bouch ou. M met pwazon nan manje an pou ou. Ou pa janm fè sa ankò. Manti? Se pa vre Jeff, m anpwazone w m di w. Se sa m pare pou ou, pou w pa janm fè sa nan vi w. E ou wè pwazon sa m mete an? Pwazon sa w mete an w ap mouri sou yon mwa. E pa vre? E pa vre? Jeff, on moman moun chanje wi. Ou te konnen m bandi. Enhen. Bagay sa pa tande la. Bagay sa pa tande la. M pa gen kè pou sa. Enben, on moman tande. Ou fè m konfyans, enben m anpwazone l sou ou. E pa Madeleine. M pa tolere, m pa, bon ou wè m pa nan tolere menm ke se te manman m. Wale fè moun nan. M p ap pale pitit paske w se yon pitit pou mwen. Sa m ka fè Jeff, sa m ka fè w m fè, m ka fè Jeff. Sa m ka fè Madeleine, m ka fè w li. M anpwazone manje, m pa janm fè sa pou korije pou tè k ap korije w. Epi mete w deyò lakay mwen. Mete w deyò Jeff. Pa nan mete, pa nan vin lakay mwen ankò, mete w deyò. Pa nan. Jeff, mete w deyò. M p ap jwe non. M p ap jwe, ou wè toutan m nan blag avè w, m pa nan afè matant ansanm avè w, tankou e de timoun nou ye de, on ti jèn jan, on ti demwazèl. M pa gen pou fèt, m pa janm nan leve men sou ou. M pa janm nan bagay sou, m pa janm nan leve men sou ou. Mete w deyò. Mete w deyò. Kounye a m pa nan rans ansanm avè w ankò. Deyò. Jeff, deyò, deyò. Jeff, deyò, deyò, pa enève m, deyò. M pa nan bagay ansanm avè w. E dou m twò dou ansanm avè w twòp. Pou la premyè fwa ou wè m aji konsa ansanm avè w. Depi w fèt m pa janm nan leve men sou ou. M pa janm nan pale di ansanm avè w. M pran w tankou se on ti demwazèl, on ti jèn jan. Lè menm ke m ta tande manman w ap pale lèd ansanm avè w la de afè ti fanm. M rele w nan telefòn, m fè w vin lakay mwen pou n pale an ti jèn jan, ti blòdè, ti blòdèz. Jiske si w gon bagay se pa etranje k pou w al di l, pou w ka rele m pou w di l. E pa kounye a m fout pre pou m pran kri. Mezanmi! Mezanmi! Gad on prank! Respekte manman prank lan. Respekte, wè, je Jeff wouj. Depi l vin la gaz, wè, ou wè m pa ka pale, lè m ap pran kòb lan pou l al peye moto an. M kouri tande l ap frape pòt lan, m kouri a sèvyèt sou mwen, mwen pase wè pòt lan, jan li an vit lan, lè m anndan e mwen k ka kontwole deyò. Menm ke moun nan deyò li pa k wè m, li pa wè m mes amours. M annik pase on jan m parèt ti kòb la pa sou kote pòt lan pou li epi m fèmen. Epi menm kote an m fèmen m pa malere se fwa m etire manje an sou tab nan sal a manje an pou li. Malgre sa n ap pale, pale, pale tou sa. Li tout kote nan kay lan. Wè si m te gentan enstale kamera lè l anvan l vini mes amours li t ap kenbe m. M pa enstale kamera anvan l vini. Li domine tout kay lan nèt, tout sal a manje, tout salon, nan chanm, li antre nan chanm, nan douch, anyen menm. M fin retire manje pou li. Se sa ki yon manman pwenk tande. Respekte m. Lè m ap di nou m se yon queen epi nou fini n ap ri m. M ap tann nou anba kòmantè m tande. Mete non queen nan devan non m. Queen actrice Madeleine. Mes amours m sou m fè l kriye se lè m wè l ap toufe la paske l konnen ou konnen nou pa konn nan pwoblèm sa. Nou tankou yon ti demwazèl yon ti jènjan. Lè w tande n gen pwoblèm paske m pa tolere moun k ap bat moun, k ap bat timoun paske se pa baton an ki fè timoun nan vin yon moun. Lè w chita w pale a timoun nan tankou imen, tankou de granmoun, li pi bon. Se pou la premye fwa m moute sou li konsa. Lè gen yon pwoblèm ki pase w ap wè m trè janti avè l, m di Jeff sa k pase? Tèl bagay te sesi, nou pale, se pou la premye fwa m moute sou li, epi m fout li deyò. M di fout li deyò nan kay la. Paske se yon moun guys fanmi an renmen wont. Nou pap derespekte moun. Men nou poze nou dou. Men depi w tankou w atake nou, nap manje w tankou yon grenn sèl. Nou gentan eksploze. Men si bagay la fè nou mal, wap wè nou toufe, nap kriye, nap bagay tou sa, si se wont nou wont. Ooh mes amours. Wè, wè jan map fè moun kriye pou nou. Abòne. Pataje, like mes amours ankouraje m pou manman prank lan lage prank epi lè wè lè ke yon moun konn tanperaman w konn kijan pou w antre sou li nan prank lè yon moun konn tanperaman w wè jan lè m di m ba l pwazon li di se pa vre menm ke l ta konnen m son li son gang m pa gen kè di pou m ta ba l pwazon ebyen m aji yon lòt jan m di l fout li deyò. M byen sevè ansanm avè l, paske m pa konn nan sevè avè l, ni m pa janm leve men sou li. Si l pa t fè fout li deyò, m ta pral pran bale an. M ta pral pran bale an, m t ap fè l menas de twa kout bale la, m pouse l deyò nan kay lan. Men kòm li gentan ap toufe la, je l wouj wi! Je l wouj! Oh my God! M di w m fin ba l manje nan sal a manje. Manje nan sal a manje mes amours, mwen di l ke vini non, m di l m bezwen w vin chita la, paske se akoz de ekleraj, m pa limen anpoul, m pa t pase dèlko tou pou bri an pa fèt, m pa t ap ka fè videyo an. M di l vin chita la, epi m kanpe, m bare kamera a pou l pa wè, konprann, paske l te gentan sispèk li vin la, li di e pa prank w ap fè marenn, m di non non non, m di ki bagay prank sa, men je towo an. Wè je towo an? Wè? M fè l kite tab lan, m fè l fin, m fè l met manje an sou li. On ble a pwason mes amours, se pa grand choz. M fè l Ale, Team Madeleine. Team Madeleine. Team Madeleine an gran jan. Team Marenn, Team Marenn. Team Madeleine, Madeleine, ou mèt di non byen. Madeleine. Epi voye tout moun nèt al abòne. Al abòne a chanèl la, li fè m kriye. M pa gen pwoblèm avè l. M pa gen pwoblèm. Abòne a chanèl la, abòne. Merci beaucoup. Oh mes amours, kè m fè m mal. Se kè m ki fè m mal wi. M pa gen kè sa paske m pa vle l toufe. Ou konnen se gason. Paske m gentan wè l ap l ap bagay m pa vle mes amours. Penyen m t ap penyen. Ou wè m pa gentan fin penyen m pran ti très sa m te kòmanse trese an. Epi m tou voye l sou sa. M pa gentan penyen menm m pa konn penyen tou mes amours. Anfen, anfen. Abe bebe m yo. Abòne, pataje, like, abòne, pataje, like, abòne, pataje, like, abòne. Depi sou pwazon an ou te dwe konn sa, abe w ap savwa.